Nèg la pa menm ka pran sanl poul fè yon ti kalkil. Poul wè Maestro Richie fè 2 album solo, kantite hit ki sou yo. Maestro Richie pou kòl, m kwè misye gen nenpòt 8 a 9 hit ke l chante. Maestro Richie ki pwodwi Gracia Delva, 60 pousan nan hit Gracia Delva chante, ann di 60 a 70 pousan nan hit Gracia Delva chante se Maestro Richie ki pwodwi yo. Maestro Richie pwodwi Reginald Cangé. 50 a 60 pousan hit Reginald chante se Maestro Richie ki pwodwi yo. Èske w wè? Moun nan pa menm ka fè ti kalkil sa non. Dabens, Maestro Richie soti ansanm avè l. Kiyès ankò? Li fè hit ak yon pakèt moun nan Etchenmal avèk T-Vice, avèk Gabèl. Nèg yo pa menm ka fè yon ti kalkil pou yo wè misye prèske enkonparab. Se paske kòmsi zye nou pete, nou di nenpòt bagay avèk bouch nou. Lè yon animatè di yon bagay, nou jis paske nou fanatik yon moun, nou panse kòmsi se voye misye ap monte. Richie, se yon lòt kote, yon lòt level misye ye nan HMI la. Ou pa menm ka fè yon ti kalkil pou di Pipo, nan moman sa a, k ap grennen hit atè la, kiyès k ap pwodui pou li chante, se Maestro Richie. Ou pa menm fè ti kalkil sa a pou di yon moun kiyès. Kenny Demang ankò, Maestro Richie grennen hit bay misye chante. Ou pa menm ka fè yon ti kalkil pou di kèt. Pa gen moun non k ap ka fè konba sa a la nan jenerasyon sa a. Kòman ou pral fè konba sa a la avèk Maestro Richie la a? Nan kantite de hit la la a. Gazzman! Maestro Richie mete hit nan men Gazzman koulè. Hein? Oh Lord. Bon, gon seri de moun, kèlkeswa sa w di, ou p ap ka satisfè. Richie, misye s on lòt moun nan HMI la. Sa nou t ap fè a, sa ou wè nou t ap fè a s on enjistis. E gen de moun nou vle konpare ansanm avèk Maestro Richie ki poko fè yon ka nan sa Maestro Richie fè. E se la mechanste a ye a. Mechanste a se la m wè l. Paske m ap gade gon seri de nèg k ap pwodui la, nou vle konpare ansanm avèk Maestro Richie, nèg yo poko menm fè on ka nan sa Maestro Richie fè. Menm pou yo kenbe on djaz, pi gwo defi Maestro Richie mete nan jenerasyon sa la, se pou kenbe on djaz ki stab antanke lidè. Men li, men Klass. Dezyèmman, gade playing jazz msye. Lè w ap koute Klass k ap jwe, di m non, kisa w wè? Kisa w wè? Se pa pale anpil, se pa ekri tenten, Maestro Richie pa ka fè hit ankò, Maestro Richie pa ka hit, pa ka di, se yon bann pawòl san sans, se yon bann pawòl tèt anba. Se pa sa yo pou nou ap di. Se pou nou pale bagay. Vin avèk prèv. M ta renmen nou vin avèk prèv. Malgre Maestro Richie fin pake, jan m di nou an, l pa gen anyen pou l pwouve ankenn moun la nan HMI la, paske sa misye fè yo e bagay moun ap kopye pou fè. Pa gen okenn nèg la ki gen yon mizik ki fè tout tan sa l ap mennen tankou 5 kontinan. Tankou 5 kontinan. On mizik up tempo, pa gen okenn nèg ki fè l. W ap pale de metafò, lè on nèg fè on metafò kounye a la, w rele anmwe, yo fè metafò. Se metafò k fèt nan 5 kontinan. On mizik ki transande plizyè deseni jiskaprezan. Zenglen ap jwe l, Klass ap jwe l, Mass Konpa ap jwe l e lòt djaz ap imite l. Nenpòt kote w lage l, zanbèdan ban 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 pendan, zibidan ban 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 pandan, epi moun rele anmwe. Al gade kalite mizik sa, aranjman ki fèt ladan l, gade sa k ap fèt jodi yo pou w wè. M panse ke avèk albòm sa, misye pral montre nou kiyès li ye. Misye pral raple nou ke mwen se Maestro Richie. Sa m ka di nou, Richie fè du Richie sou li. Misye fè du Richie sou li. Lè m di nou du Richie, pa gen anyen w te konn abitye tande, yon seri de bagay ke misye te konn ap fè sou albòm yo, ou p ap jwenn yon bagay k ap fè w plezi sou albòm sa. Depi w renmen Richie, w ap jwenn yon bagay ke w renmen sou albòm sa kanmenm. Paske kisa nou te fè? Nou jis di konsa, o, misye yon ti jan divòse avèk jan l te konn fè afè l. Kounye a la, misye ap chèche modènize, etsetera. Kounye a la, lè misye ap tounen nan rasin li, nan jan l te konn fè afè l, pou l fè sa l gen pou l fè, epi nou kanpe pou n ap di, o, o, yo gentan gon bagay wi, bouyon, bouyon rechofe. Tandike nou t ap plen. M ap montre w kiyès ki Ayisyen. Y ap plen.